Bonjou, bonswa, e sa depan de ki lè w ap gade videyo an. E jodi an la nou vini pou yon nouvèl videyo, jan ke nou te pwomèt li nan jou pase yo. Kidonk, nou kòmanse ansanm avèk seyans de fòmasyon ke nou te di n ap bay konsènan de enfòmatik lan. Kidonk, nou konnen, nou pa kapab pale de Elastix pou nou pa di nou ki sa li ye, men sitou n ap baze sou sèt kesyon de konpitè. Elastix, nou konnen, se ansanm de teknoloji enfòmasyon e kominikasyon. Se tou le mwayen ki pèmèt kounye a ke nou jwenn de enfòmasyon, tout mwayen teknoloji a ke pote pou nou, ki pèmèt ke nou jwenn de enfòmasyon e ki pèmèt ke nou kapab kominike. Kidonk, jodi a la nou konnen, nou pa ka pale tou san ke nou pa bay yon ti egzanp de bagay ki pèmèt nou kominike. Pa egzanp, teknoloji nou konnen li pote pou nou telefòn, se yon mwayen de kominikasyon, li ban nou radyo, se yon mwayen de kominikasyon tanbyen, epi tou li ban nou autre, sitou Facebook, WhatsApp, se ansanm de antite ki gen nan teknoloji a ke yo pote pou nou, ki ban nou, pèmèt nou kapab kominike, ou wè sa m di w la, e ki pèmèt nou jwenn de enfòmasyon sou li tou, paske nou konnen nou gen aktyèlman la radyo tou se yon mwayen de kominikasyon, televizyon se yon mwayen, e pa kominikasyon, men enfòmasyon, televizyon, tout sa yo se de mwayen e de enfòmasyon. Kidonk, nou pa ta ka pale de teknoloji, jodi a, si nou vle pale w, si nou vle ba w yon ti enfòmasyon de enfòmatik, pou nou pa ta, premyeman, montre nou ki sa k konpoze de yon konpitè, paske tout sa, majorite sa w ap gen pou fè, ou pral fè l sou konpitè. Men jodi a la, n ap ban nou ansanm de konpozisyon ke yon konpitè li menm li genyen. Pa egzanp, premye bagay nou konnen ke yon konpitè genyen ladan l, li gen sa k rele monitè. Yo di se monitè oubyen ekran. Egzanp, imaj sa ke n ap gade la, imaj sa ke n ap gade sou ekran la, li menm se yon monitè, kidonk se ekran. Bon, lòt semèn n ap fè yon lòt videyo pou n ban nou fonksyon yo. Epi nou genyen pwochen imaj nou, ki se yon, nou gen sa k rele disk di, ok. Pwochen imaj la se disk di. Lòt semèn nan, n ap ban nou ki wòl chak grenn bagay sa yo, sa se yon disk di pou moun ki pa konnen yo, sa se yon disk di. Epi tou, n ap avanse. Nou genyen lòt imaj sa, si se li menm sa rele kat mè. Sa se kat mè lan. Kisa sa ye? Li menm se kòmsi m te ka di w kat mè lan, se li menm ki sèvo e konpitè lan. Kidonk, se konpitè lan, se ansanm, se sou li ke majorite bagay yo reyini. Se ladan nou jwenn li ansanm de bagay memwa, tout lòt bagay yo, se la yo reyini. Ok, n ap avanse. N ap avanse pou toujou. Se ansanm de konpozan ke l gen. Epi sa nou gen ki rele pwosesè lan. Sa se pwosesè lan, se yon pwosesè m kwè ki vini, se Intel ki kreye l. Lòt semèn nan, n ap ban nou tout wòl yo. Sa se mikwo pwosesè oubyen yo rele l pwosesè sèlman. Sa se konpozan, ansanm de konpozan ke yon konpitè, yon PC tankou jan w ap gade sa la, li konpoze de tout sa yo ke m ap di nou la. N ap avanse toujou, nou gen sa, sa se toujou se pwosesè lan. Talè a m te montre w pwosesè a de do, kounye a m montre w li de fas e ki konekte. Ok, sa se pwosesè lan, m montre w li de fas e ki konekte. Ok, sa se lè pwosesè lan li menm li konekte. N ap avanse, nou genyen pwochen lòt eleman ki m ka di w ki toujou an sèvis. Ok, lòt eleman sa se kat grafik lan. Sa se yon kat grafik ke n ap montre w la. Kat grafik sa se li menm ki pèmèt ke imaj parèt sou ekran lan. Kidonk, n ap avanse. Sa li menm se sa yo nou ka di nou rele yon CD, ok? Yo rele sa yo yon CD, oubyen nou rele l lektè gravè. Yo gen dwa rele l CD, pòt DVD la, pou m pa di CD, yo rele l pòt DVD, men li se yon lektè gravè. Ok, sa se ansanm de konpozant ki konpoze yon machin. Sa se lektè gravè ki pèmèt ou kapab li yon CD, li yon DVD, ke ou kapab mete sou machin ou an. Epi nou gen sa moun yo rele l barèt memwa. M kwè pou ansanm de moun ki konnen l yo rele l barèt memwa. Sa n ap gade la, li rele barèt memwa oubyen memwa RAM. Ok? Gen moun ki rele l barèt memwa, m pa konnen. Bon, m kwè se anndan sa tou ou jwenn sa k rele barèt memwa, men sa li menm plis non l li rele memwa RAM. Sa se memwa RAM ke w ap gade. Tout sa yo, w ap jwenn yo chita sur kat mè la. Epi, n ap avanse, toujou se yon barèt memwa ke nou moutre w la, ansanm de konpozan. Epi sa nou genyen ki rele lenprimant. Ok? Lenprimant, sa se enprimant ki pèmèt ou wè ekriti ki soti, ki moute nan laptop sa w ap gade a. Ekriti w ap gade a, se atravè enprimant lan ke ou konnen l. Nou te kapab moutre w plis toujou, men n ap jis rete la, sa se son an. Yo rele sa yo lektè son, oubyen lè kat son. Yo rele lektè son oubyen kat son. Se ansanm de periferik sa yo ki pèmèt son an rantre e son an sòti. Se sa k fè ou tande son an. Ok, sa yo se ansanm de konpozant. Epi nou gen BIOS, nou gen BIOS, ROM, e BIOS la m kwè se Basic Input Output System. Se sa k rele BIOS la, Basic Input Output System. M pa konn kòman yo di l an fransè paske m pa twò fò an anglè. Kidonk, jodi an nou pa vle fè videyo an pi long ke sa. Lòt semèn n ap fè yon lòt ti videyo pou n pwolonje enfòmasyon sa yo ansanm avèk detay yo. Chak sa nou te montre w la, ki wòl yo, ki sa yo jwe, ki sa yo pèmèt ke konpitè lan li menm li fè. Bon, se la nou kanpe avèk videyo an. Pa bliye abòne mezanmi, abòne avèk chanèl YouTube lan pou kapab jwenn tout nouvèl videyo yo epi toujou, toujou kloche ti klòch lan pou chak kèlkeswa nouvèl videyo nou jwenn pou kapab toujou wè l. Pa bliye tou pataje videyo an pou lòt moun ka wè l. Nou menm nou pa mande w goud, nou ba w l gratis e n ap pèmèt ou konprann. Toujou kite kòmantè, kite kesyon ke ou genyen, n ap reponn tout kesyon yo. Pataje l pou lòt moun ka wè. Epi konsa, n ap kontinye swiv li ansanm. Nan jou k ap vini la yo, n ap fè Word, Excel ansanm avè w. N ap ba w yon ti ide nan asanblaj, dezasanblaj. N ap ba w yon ti ide tou nan sèt kesyon de pwogramasyon, de analiz. So, n ap fè tout sa yo avè w diran tout ane 2020 an nèt. Men pou sa fèt, fòk nou ankouraje m. Pataje videyo yo, abòne ansanm avè nou pou plis moun ka wè l. Konsa, travay la n ap kontinye fè l. Pa egzanp, si w gen yon sijesyon, ou ka toujou ban nou sijesyon an. Demen si TV nou gen anpil kesyon. M kwè jodi an la m te resevwa plis de 20 kesyon. Gen de moun k ap mande m kòman w kapab fè pou yo kreye yon kont Gmail. Demen si Dye vle, n ap lage videyo sa pou m montre w kòman w kapab fè pou kreye yon kont Gmail. So, se la nou kanpe avèk videyo an. Pa bliye pataje, like, kòmante, epi tchaw!